Vin nou fè yon ti labouyi avè m timoun, sa nou panse? Vini, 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 vin nou fè yon ti labouyi bannann timoun. N ap mete bannann, sa se bannann, kòman yo rele bannann sa an Ayiti? Bannann poban, bannann gòzgòt, ok? Nou pral fè l, n ap mete yon grenn kawòt ladan l. So, m pa twò fò non. N pral fè labouyi a sanbone. Lè m chonje gon mesye gwo tèt sou TikTok la toujou ap bay moun prank. M oblije mete bone timoun. M ap retire. Manman m di konsa pou m retire de bò sou kote. M pa fò timoun, m pa konn fè manje. M pa konn fè manje non. Ok, m ap retire tout bò yo. M ap blende bannann nan. Konsa manman m di pou m fè. M ap blende l, rache l, ok? Lè m fin fè l, m ap montre nou kijan m fè l, dakò? Mezanmi men koukou, jan n ap gade a la, m pral blende bannann nan, jan nou wè a, nou mete poud kanèl, mete kanèl an bwa, ok? M pa t gen ti kanèl ki fèt an kòk la, so m fè l konsa, paske ti bagay pitit mwen di li anvi bwè, so m fè l pou li. Mwen, m t ap ban mwen yon blag la, tout grenn dan m deyò, timoun. E pa ti zen l t ap ban mwen la non. Nan m ap mete dife anba kanèl la pou dlo a. Oh, danse tou, Alcide, ou serye? Ok, timoun, jan nou wè la, m blende bannann nan, m blende l byen fen. Se sa k fè nan labouyi a fin bouyi, m pa rekoule l ankò paske m tou fè yon sèl koule. So, kay gran fanm ki toujou gen gwo kiyè. Mezanmi, Alcide funny, Alcide malerèz ki non, bon jan pou ye. Ok, timoun, kanèl la byen bouyi, m met ti sèl ladan l, m pa t montre nou kote m te met sèl la. M mete sèl, kounye a nou kapab wè m ap koule bannann nan. Bannann nan it fen, fen, fen. Blendè sa se yon blendè t blende fen. Kay vwazin nan m prete l. M pa gen blendè. M di nou sa bèl bonè. Gran fanm sou moun. Pa gen blendè. Ok, n ap mete esans. Nou pa met twò anpil, nou met yon ti bagay tou piti. Kounye a nou vide yon ti enpe sik. M pa bwè bagay ki twò dous timoun, paske mwen m se yon moun, depi m bwè bagay la twò dous, li fè vè moute sou kè m. M pa ka bwè bagay dous. Ok. E sa fè m pa bwè bagay dous le maten. Ann ale timoun, jan nou wè la, nou pral pete lèt vide nan la. Labouyi a gentan byen bouyi, li gentan kit tou wi. Oh, m vide toule de bwat lèt. Lè m vin kontwole degre li, m pa mete anpil lèt Rika ladan l, paske m se yon moun ki renmen anpil lèt nan labouyi. Ok? Jan nou wè konsa l vin devni. Li vrèman gou timoun, li gou, li santi bon. Nou konnen m mete kanèl, li vrèman bon. Ok? Jan nou wè sa se pou mari mwen epi tou mwen menm. Mari m se.